pase e ou ka di Vayb lage youn nan pi bèl albòm ki te soti pandan ane sa yo. Ou dakò? So, m pa renmen jan Kit Kat t ap pale a. Kit Kat t ap pale yon jan trè ipokrit, ap vin di ke nou pa ka fè beef avèk animatè, nou pa ka sesi. Who the fuck ki animatè? Alò, animatè ka ranse avè nou, nou menm mizisyen, kraze biznis pa nou an, men nou menm nou pa ka reponn. Kit Kat fè fot. Anpil respè pou Kit Kat, men Kit Kat fèk vin nan biznis lan, fò l konprann kisa k rele biznis mizik lan. Paske ou pa ka foure pye w nan yon biznis, epi kounye an pou w ap vin pase lwa pa w. Biznis lan gen yon jan l te ye, e gen respè pou gen vè mizisyen an avèk animatè a, e fò gen yon respè avèk animatè a a mizisyen an tou. Paske animatè a pa ka monte chak maten l ranse sou do yon mizisyen ki pèdi nwit. Alò mwen menm ki monte sou do m jan yo vle, mwen pa gen dwa pale. So Kit Kat, mete granmoun sou ou, m konnen w pral monte, ou pral pale sou mwen, paske ou konnen Reynaldo son nèg grenn nan bouda k pa janm give a fuck anyways, kote m rive nan biznis lan, m pa gen anyen pou m pèdi ankò, mwen menm se la a m kanpe, fanatik mwen deja renmen m, e mwen menm m ap renmen yo, m pa benyen nouvo fanatik anyways. So Kit Kat met granmoun sou ou, pa vin di ke nou pa gen dwa fè beef a animatè. Pou enfòmasyon w, nou pa t gen beef avèk animatè. Nou pa gen beef avèk okenn animatè. Se mesye Carel ki deside vin ranse avè nou ki fè jodi a nou nan bouda l. Ok? Monchè, chak jou aprann, chak jou aprann. Monchè. E sa k fè m fè w rele m kounye an, e big up Michael Guiran ki monte, ki pale an granmoun. Ok paske gon pakèt lòt nèg ki pa tap janm fè li ki kanpe dèyè rido a kap griyen dan yo paske nou konnen yo tou lè yo bezwen sèvis lè yo bezwen sèvis yo konn kote pou yo vini jan w di an ane sa son lòt ane li chanje e m panse lap chanje nan anpil dosye paske nou menm nou pa vini pou goumen se mizisyen n ye se mizik nap fè men si gen nèg kap fè ti kartèl jan w di an kap mete la mafya deyò, mafya se nou menm ki te fèl, se nou k konn fèl. Dayè T-vice tap goumen ni a Sweet Micky ni a Djakout mizik. Yon moman kote k te gen bon goumen an, e n sot anba bagay sa yo, e pa jodi a nou pa ka goumen. E nèg ki nan biznis jodi a, nèg yo pa gen grenn nan bouda yo. Yon pakèt lach, se nèg ki kanpe dèyè pòt epi kap voye pye. But anyways, se pa sa k enpòtan. M te vle di sa tou, ke moun kontan ke moun pa kontan, but m panse ke respè a fò l genyen vè mizisyen an pou piblik la, ni animatè a, e animatè a fò l gen respè pou nou tou. Paske san nou, yo pa yon mèrd, paske yo pap ka fè cho, yo pap ka jwe mizik, yo pap ka vin nan bar vin fè live, yo pap ka fè yon mèrd. So nou menm mizisyen an fò yo ban nou respè nou, menm jan nou menm nou ba yo respè yo. E m konnen ou menm Kit Kat se patnèz ou, ou pale avèl chak jou, ou sot big up li, men l fè dezòd. So wa regle pwoblèm ou avèl apre. Monchè, m pa t konnen, m pa. Carel Pèt la li menm, you know what, Carel Pèt, fuck you man, you nothing man. Ok? Epi lè w wè m tou vin devan m vin pale kaka nan figi m, kòm ou gen grenn nan bouda w. Antouka, one love, m nan studio, m ap mikse Gabèl, m ap mikse Zenglen. N ap travay, nou menm n ap kontinye travay. M pral soti talè, m pral pran ti plezi m. Mwen, m gen baz mwen, m pral nan baz mwen, epi travay la ap kontinye fèt menn, ou konprann? E tèt poze, men jodi an fò nou te fè statement sa nan biznis lan, paske moun yo konprann ke nou menm la, nou chita la, n ap dòmi, yo konprann e dòmi n ap dòmi, nou p ap dòmi, n ap obsève, se konsa pwofesyonèl travay, ou obsève, ou pa fè nan tèt cho, ou obsève, ou make pyon, paske nou konn tout sa k ap pase, e nou menm nou pral make pyon pa nou an. Pye kout pran devan, pye long ap rive anvan. One love. Ok maestro, mèsi man, kontinye travay. Thank you. Non men se vre monchè. Non men se vre. Non men se vre monchè. On moun ou fed up, ou fatige monchè. Alò yo menm yo ka di sa yo vle, yo ka fè sa yo vle, yo ka monte, yo sal ou lè yo vle. Yo ka panse, yo ka panse, yo ka vin monte, yo pale album ou mal lè yo vle. Yo ka di tenten yo vle. Mwen menm depi ou vri bouch ou, ou tande o wi, ou ta atake animatè, kisa sa va vle di, mizisyen an pa atake animatè. Animatè a li menm, li gen dwa di sa l vle, li gen dwa fè sa l vle, li gen dwa voye monte jan l vle, men pandan se tan, bagay yo chanje. Tan yo chanje, paske jodi a la, nou gen lapawòl tou, nou gen espas pa nou pou nou fè vwa pa nou pase tou. Paske jodi a, gade kijan m ap pale avèk 3200 moun k ap gade m, k ap tande m. Oke? Paske mwen menm, m gen dwa bay pati pa m nan tou. Se pa nou menm sèlman ki gen dwa pale. Mwen gen dwa pale tou. E m konnen nou pral itilize videyo sa pou n monte yon kanpay pou n di ke Roberto te kanpe kont laprès. M konnen nou fò nan sa. Nou fò nan sa pou n al di Reynaldo Roberto te kanpe kont laprès. Ok, yo kanpe kont laprès, kanpe T-Vice kont laprès, ki è fo. Se pa yon pwoblèm T-Vice avèk laprès ki gen. Se yon pwoblèm de Carel Pèd ki monte yon dosye, ki monte yon kanpay, ki ben kraze albòm mwen, kraze djaz mwen. Dè, depi lè albòm soti, jodi a la nou deside pou n ekspoze l, pou n eksplike piblik la de kwa il s'agit. Men kisa pwoblèm nan ye. Pa vin vire l, fè l pase kòmsi se T-Vice ki gen pwoblèm avèk laprès, T-Vice gen pwoblèm a moun, bagay. Li pa anyen. Dayè, laprèv, ok, m gen 4 mwa, gen moun ki rele m ki di m Roberto m pa konprann ou. Se pa konsa T-Vice te konn ye. Pou yon nèg chita l ap pale w mal depi 4 mwa ou pa janm di anyen. Mesye kouman nou ye konsa? M di a mesye yo konn sa k pase, ann kite l mache, ann chèche chemen lapè a. Ann chèche chemen lapè, ann eseye rezoud, ann chèche chemen lapè. Pandan 4 mwa, ou pral di m konsa se yon pwoblèm mwen gen a laprès, m ap chèche moun pwoblèm, m ap chèche moun kont. Nèg la leve yon bon maten, l ap talonnen, l ap sesi, l ap travay, li sou pewòl, l ap voye monte, epi mwen menm mwen pa gen dwa pale. Enben, si se pou sa, mwen menm pito kite biznis la. Si bouch mwen fò l fèmen, m pa gen dwa pale. Bon, mwen menm, m ap di nou sa fanatik yo, mwen pito kite biznis la. M pito kite l. M p ap kite moun vin fè m lalwa e m p ap bese tèt devan ti sousou, ti vòlè, ti grangou. E se sa k fè m sa m ye jodi a la. Ok? Ak tout respè ke m dwe nou, tout respè ke m gen pou nou, tout fanatik, tout moun ki renmen m, tout moun k ap gade m, tout moun k ap sipòte m, m p ap janm bese tèt devan ti grangou, ti sousou. Carel Pèd, ou s on ti grangou. Menm fè w plezi m ap pede rele w pa non w, Carelita. Ou s on ti grangou, on ti visye. E biznis lan dekouvri w, yo konnen w, e m ekspoze w aswè a. Ok? Kòb ou gen nan men w pou w fè travay w ap fè a la, m swete ke ti kòb sa pa, ou pa gentan manje l deja paske m wè bagay yo pa fin twò bon pou ou. Ok, paske jodi a la, bagay yo pa menm jan pou ou ankò. Jodi a la, tout lòt moun ap fè sa w te konn fè yo, yo fè yo pi byen pase w. Jodi a la, yo pa voye rele w ankò. Se lòt moun k ap mache fè live nan bal, se lòt moun k ap fonksyone, lòt moun k ap mache. Dayè pou sa w te fache dèske m te di Dadou nan mizik mwen an. E se te fò, ki te fò te fristre a wi. Paske w konnen ke nèg yo ap mache sou ou. Jodi a la w fristre, w fristre, sèl kote w chita se nan space, nan Twitter. E lè w fò kounye a la chita nan Twitter. A Twitter a rapòte w, yon goud li pa rapòte w, chita voye monte, pale tenten. E nan, e lè w rive Carel, nan Twitter. Carelita Twitter, e konsa w rele w kounye a. Ah, ou te santi w byen la jodi a la, hein? M fè ap pale de ou, Carelita. M swete w al byen dòmi aswè a la. Al byen dòmi. Paske ke moun pa rele m vin pale m, pou vin di m kisa pou m fè a biznis mwen. Ok, pa m fè 4 mwa, 4 mwa m ret silans, m pa reponn, m pa pale, m pa di anyen.